Fè m konfyans. Yon ti kras konfyans. Byen ke nou konnen konfyans se yon bagay ki difisil e ki pran tan pou konstwi, e an menm tan ki fasil pou detwi a nenpòt kèl moman. Pa gen lanmou san konfyans. An menm tan, pa gen konfyans si nou pa chwazi vrè youn ak lòt. Depi jou ke mwen te chwazi kòmanse eksprime santiman m pou ou, depi jou ke mwen te chwazi di w ke m renmen w, mo sa yo pa t soti nan bouch mwen sèlman, yo te soti nan fon kè mwen. Bouch mwen te jis sèvi kè m kòm pòtpawòl, men se kè m ki t ap eksprime santiman l pou ou, pa mwayen chak grenn mo ki t ap soti nan bouch mwen. Depi apati de jou sa, kè m te prèt pou defini chak grenn lèt ki konpoze lanmou ansanm avè w, a chak grenn jou egzistans nou. Depi leve solèy la jiskaske l kouche, depi kouche solèy la jiskaske l leve. Mwen pa pwomèt ou lalin, men m ap toujou prè pou m fè tout sa k posib pou m fè kè w kontan. Mwen pwomèt ou m ap toujou renmen w, kounye a e pou toujou. E m ap mande Bondye plis vi, pou m kapab jwenn plis tan pou m viv avè w, renmen w pi plis chak jou e pataje ansanm avè w yon lanmou san rezèv. Lanmou nou se yon lanmou natirèl, li fasil tankou respire, li pi plis ke yon senp foli, li pi plis ke yon senp anvi. E a chak fwa m pran tan pou m admire w, ti souri k nan vizaj ou fè kè m kontan. Anpil fwa moun konn wè m ap souri, yo panse se tèt mwen ki pa bon, yo panse m fou. Poutan yo pa konnen si se ou ki nan tout ti kwen lespri m k ap sasiyèt mwen. Dèfwa m vle pete kout ri, men m pa vle pou yo di m fin fou nèt. M jis gade kontantman m nan kè m. E mwen p ap janm regrèt yon grenn segond dèske kè m te chwazi pou akonpanye l. Si yon jou w ta vle santi w tris e santi w poukò w, pa bliye ke m ap toujou la pou ou.